Parce qu'à chaque jour, l'actualité change. Parce que le traitement de l'information exige rigueur et professionnalisme. Parce que votre besoin de nouvelles est pressant. Radio Référence réunit une équipe de journalistes et d'analystes chevronnés, toujours en quête de la vraie info. Votre besoin de savoir est notre souci quotidien. 105.9 FM. 105.9 FM. Référence midi 13h. Corventon Midi, tous les vendredis entre midi et 13h. Corventon Midi, c'est de l'actualité, des débats, des coups de gueule, des coups de cœur, des infos et un zapping des meilleurs moments sur Référence FM. Corventon Midi, reprise tous les lundis midi et mardi 10h du soir. Corventon Midi, c'est tous les vendredis entre midi et 1h. Corventon Midi, c'est de l'actualité, des débats, des coups de gueule, des coups de cœur, des infos et un zapping des meilleurs moments sur Référence FM. Corventon Midi. Reprise lundi midi et mardi 10h du soir. Référence midi 13h. Corventon Jean. Nou konnen deja jan n anonse l, ak enfòmasyon nou pral kòmanse a, li egzije n la a pou nou rantre dirèkteman nan Les mots de Corventon avèk Jacky Marc ki pral eksplike nou kisa mo despòt la li menm li vle di. Référence midi 13h. Les mots de Corventon. Jacky Marc. Nan Les mots de Corventon, semèn sa n ap atire atansyon sou kèk pratik k ap devlope nan sosyete an, men gran piblik lan chak tan li enfòme de yo, resevwa yon gwo chòk. Les mots de Corventon. Referans nan yon tweet mete nan lopinyon fason Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, ap dirije. Selon medya a, pwotektè sitwayen an, Renan Hédouville, l ap dirije OPC tankou yon bwat familyal, kote se pitit li ki chèf kabinè l, madanm li gen kontra pou vann manje nan bwat lan ak dekore lè gen evenman, mari pitit li gen kontra pou repare machin, yon veritab antrepriz familyal ki poutan se yon biwo leta. Alòske pwotektè a deside l ap dirije l ak madanm li, pitit li, mari pitit li epi lòt moun ki nan antouraj li. Modèl pratik sa yo fè referans ak yon mòd jesyon ki pote siyati despòt. Yon despòt se yon moun ki otoritè, abitrè k ap dirije poukont li ak yon pouvwa san kontwòl li menm sèl genyen. Li egzèse yon dominasyon total sou antouraj li. Donk yon moun ki gen pwofil sa p ap janm konfòtab pou l travay ak pwofesyonèl ki pa mare nan pye tab li, moun li pa gen kontwòl li e ki p ap bese tèt devan l si l ta vle manke l dega. Les mots de Corventon. Gen dwa pou travay, men konvèti yon bwat leta an yon antrepriz familyal, se de pratik okenn sosyete pa kapab ankouraje nan 21èm syèk lan. Malgre karaktè limite l, konsèp despòt lan nan yon sèten moman evolye pou pale de despòt eklere. Lè sa yo fè referans ak yon tiran ki malgre karaktè otoritè jan l ap dirije, li kanmenm tande sa lòt moun kapab di l, lòt lide yo kapab pwopoze l pou l fè l yon lide sou yon sijè kèlkonk. Référence midi 13h. Corventon Jean. Lè n sot tande Jacky Marc ki t ap prezante nou despòt la, nou deja wè mo sa a, selon enfòmasyon n ye la, li sanble tèt koupe ak sa k ap pase anndan OPC a. E se sa k fè nan Corventon Midi a, chak fwa nou pral pran yon sijè, gen les mots de Corventon ki vini pou eksplike w li. Kisa k genyen nan OPC a menm? Pou n pa nan anpil pale. OPC fò n di se ta dwe enstitisyon menm ki senbolize eta de dwa nan peyi a, malerezman pa gen sa. Depi lè Renan Hédouville rantre kòm pwotektè sitwayen an, premye desizyon misye pral eseye pran, se chache si l kapab mete yon chèf kabinè. E pou misye met chèf kabinè sa a, kite m raple nou, Florence Elie ki te anvan li, pa t gen chèf kabinè. Misye oblije entèprete lwa ki kreye OPC a, ki te vote nan dat 3 me 2012 e ki pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur le 20 jiyè 2012, li entèprete atik 22 lwa sa a, alineya 2 a, ki fè konnen genyen direksyon ki kapab kreye obezwen sou desizyon pwotektè sitwayen. Sa vle di, Renan Hédouville pran inisyativ sa a lè l entèprete atik 22 alineya 2 lwa ki kreye OPC a. M pa jiris, m pa kapab antre nan entèpretasyon lwa a si sa misye fè a se bon ou pa. Men n ap rantre pito nan sa ki kapab klè devan nou, je nou tout, ki se pitit fi Renan Hédouville, ki se Régine Hédouville, li pran, li mete chèf kabinè l. Men, pwotektè sitwayen an pa rete la. Li mete tou mari pitit fi l la ki se Ted Willer Louis, direktè direksyon direksyon enfòmatik la. Apre, Renan Hédouville pral pran Eliakim Cangé, ki se frè madanm ni, li mete kòdonatè direksyon pwomosyon an. Men kite m raple n tou, gen yon lòt frè madan Hédouville ki se Jude Cangé, li se misye ki te gen kontra pou renove kay OPC lwe sou Boudon an, e se menm Jude Cangé sa a tou ki te gen kontra pou ranje machin, kontra kòm moun ki gen garaj k ap ranje machin OPC yo. E Jude Cangé se te konseye finansye Renan Hédouville. E lòske n tande sa, nou menm, nou pral rantre sou lòt wi, n ap di tèt nou, èske OPC se yon enstitisyon etatik oubyen yon antrepriz familyal? Sa n sot prezante la kòm ka, li pa yon pwoblèm nan yon antrepriz familyal, men se yon pwoblèm nan yon enstitisyon etatik, paske lwa sou fonksyon piblik la pa dakò sa a, lwa ki pale de òganizasyon santral Leta a pa dakò sa, e dekrè 2005 sou estati fonksyonè yo pa dakò ak sa. Renan Hédouville kòm pwotektè sitwayen ki te dwe li menm ap bay sinyal ke peyi a gen eta de dwa, kote peyi a se lwa yo ki dwe respekte, premye inisyativ li te dwe pran, bon tout moun l ap pran nan OPC se te konkou, menm lè l ap fè konkou pitit li te dwe ekskli. Men l pran pitit li, l mete chèf kabinè l. E kite m di n, menm si pitit la ta moun ki pi konpetan an, l pa ka nan pòs sa a paske lalwa entèdi l. Se nepotis, se favoritis. E se pa mwen k ap aprann Renan Hédouville li, se yon jiris li ye. Sa vle di li konn sa l fè a. Epi ankò sa k pi di, li pran mari pitit li a, sa vle di pitit li a gon mari, li mete l anndan menm enstitisyon an. Ann di, si Renan Hédouville te vin jwenn moun sa yo anndan an, nou te kab di n konprann, se pa misye ki te nome yo, misye pa vin jwenn yo anndan, se lè l vini an l nome yo. E l alèz ak sa. Ebyen, pitit misye a menm rive yon lè, gon administratè l pa dakò avè l, ki se mesye Etienne. Renan Hédouville retire misye, li voye misye konseye finansye. Paske pitit la pa dakò. E moun ki administratè a, se yon gwo pwòch yo anndan. E nou kapab di se yon enstitisyon. Administratè yo vin mete a, se fanmi yo anndan. Nou genyen anndan enstitisyon an, twazyèm pèsonaj la, avèk responsab pwoteksyon sosyal la, se 2 sè. Talè ma di nou ki fòm relasyon yo gen ak pwotektè a. Lòske pwotektè sitwayen an deside nome pitit li kòm chèf kabinè l, nome mari pitit li kòm responsab direksyon enfòmatik, nome on frè madanm ni kòm responsab pwomosyon, e gon lòt frè madanm ni se ki gen pi gwo kontra anndan, misye pa la ankò, sa rele Jude Cangé a, men se paske yo gen antant ki pa t respekte. Malgre misye ale, Jude Cangé a, se yon kouzen n yo met jere bagay yo. Pou di n, lòske n antre nan yon ka konsa anndan yon enstitisyon etatik, li klè, enterè Leta a p ap respekte, li p ap pran an kont. Ann di, lè yon gwoup fanmi ap dirije yon enstitisyon etatik konsa, se sa yo vle k ap pase. Y ap antann yo pou fè de magouy nan non Leta. E kounye a, dwa sitwayen yo p ap respekte tou. Ann di gen yon moun ki pwòch yo gen yon pwoblèm a yon moun, yon moun ki bezwen vin anndan OPC pou OPC ba l yon asistans, li p ap jwenn. E la, Menm yon antrepriz prive, si se biznis pèsonèl yo sa ap rive, men yo p ap fè l wi. Ban m bon egzanp, yon enstitisyon prive ke tout moun kapab konnen, m ka pran nenpòt wi, kòm Bela avèk nou la, ann pran Unibank pa egzanp. Si w ap travay nan Unibank, yon moun, frè ak sè ka travay nan Unibank wi, men yo p ap nan menm sikisal. Madanm ak mari kapab travay nan Unibank wi, men yo p ap nan menm sikisal. La de moun nan ap pale yo nan menm biwo a, yo pataje menm espas la wi. Kit se Régine Hédouville avèk lèks Willer Louis. Men yo di misye pa renmen Willer a non. Ebyen, se pou n di nou, enstitisyon sa a jodi a, l ap fonksyone andeyò de nòm ak prensip yo. E se pa mwen ki pou montre pwotektè sitwayen an sa l dwe fè, l konn sa l fè. E pwotektè sitwayen an tèlman konn sa l fè a, li deside jodi a akize moun jiskaske li genyen yon jounalis li byen avèk li, li mete ap rele moun pou konn sa k pase a, malgre jounalis sa a konnen klèman kiyès k ap dirije referans, ki se Enock Arisma, ansyen direktè enfòmasyon l, li te kapab rele Enock, li pa rele Enock pito, chache zen, jiskaske nan tout moun li rele, li santi k te ka nan bagay la, yo pa nan bagay la, li di enben se tèl anplwaye paske yo retire misye nan tèl pòs. Alòske anplwaye sa ap di a nou menm li pa ba n enfòmasyon. Okontrè li menm ap diskite avèk nou kote n jwenn enfòmasyon sa. Jiskaske nou yon tèks anvan n vin fè emisyon sa, kote René Hédouville gon moun ki di l men n wè sa referans li, li di a se tèl anplwaye k dèyè l, m gentan revoke l, m fèk revoke l. Ou tande? Bon, anplwaye sa m panse si l konn dwa l, genyen dekrè ki pale de fonksyonè leta yo, dekrè 2005 lan, li di sa pou l fè. Li prale lakou dè kont avè w. E lè sa a, tout moun ap sezi wè, pwotektè sitwayen k la pou pwoteje dwa moun, li pa pwoteje dwa ankenn moun. E kite m di w Renan Hédouville, ou se premye defansè dè dwa imen nan peyi a, ak tit pwotektè w genyen an. Sa vle di w la pou pwoteje tout moun. E m toujou di l, yon moun ki fè chwa pou l defann dwa moun, se yon moun ki fè yon chwa riske. Paske l ap defann ni bandi, l ap defann tou ni moun ki pa bandi. L ap defann viktim e bouwo alafwa. M ka ba nou egzanp, on moun ki vyole yon moun, on kriminèl, lè l al mande, lè moun ki viktim nan al mande asistans nan men òganizasyon dwa imen yo, e si òganizasyon dwa imen yo fè tout inisyativ yo arete moun nan, si l wè kriminèl sa pandan l nan prizon ap vyole dwa l, òganizasyon dwa imen an ap fè rapò pou l di respekte dwa moun nan wi. On moun ki bay tèt li misyon s on defansè de dwa imen li ye, s on moun ki bay tèt li yon gwo misyon wi. Se yon moun ki pa dwe gen okenn rankin non. Se yon demokrat konvenki wi. E la a, Renan Hédouville, nou panse, jan w ap jere enstitisyon an pa bon, ou dwe ou menm kase tèt tounen e panse Ou pa dwe nome pitit ou, lwa sou fonksyon piblik la pa dakò l. Ou pa dwe nome mari pitit ou nan menm enstitisyon an pandan pitit ou la tou. Ou pa dwe nome frè madanm ou nan enstitisyon an. E menm enstitisyon sa tou, ou pa kapab pran l, se madanm ou k ap vann manje ladan l. E lè gen aktivite, se madanm ou k pou vin dekore avèk sa, se, nou kab di estrikti l dispoze pou sa, lè fini pou n ap peye. E tankou, lè w di moun ki ba l enfòmasyon, lè machin OPC te konn ap al pran manje yo lakay ou a, sa vle di tout bagay la pa t piblik, menm moun nan zòn nan pa t wè l, e nouzòt ou konnen n gen enfòmasyon. E enfòmasyon pa w la sèlman n bay. Men non, nou panse jodi a, nou vin pale dosye a san pasyon, san voye monte, e nou pa vini pou n fè w mal, nou vini pou n di se lalwa k dwe respekte, paske nou yon peyi kote yo di eta de dwa ki dwe prensipal misyon tout moun, e sitou OPC, nou pa dwe dakò sa. E anplis, mesye, le protecteur citoyen, sèl sa m ka di w, si w vle lòt bagay ankò, èske ou kapab di n anndan enstitisyon w lan, OPC, jodi a, genyen, ban m ba w egzanp, moun ki twazyèm pèsonaj la, avèk responsab pwoteksyon sosyal la, menm fanmi yo ye. Anplis de sa, yo te akouche menm lè. Nou kapab poze kesyon pou m di, gen yonn nan pitit yo, kiyès li ye? Nou kapab entèwoje nou pou n di pitit kiyès li ye. E gen yonn Sa n ap konfime l e nou pral twite l, ki li menm, anvan menm li antre nan enstitisyon an, ou te ekri ministè afè etranjè pou li. Yo fè yon paspò ofisyèl pou li. Li pati al Jenèv, wi, avè w. Se aprè ou vin mete l nan enstitisyon. Ou fè yo fè paspò a pou li san tit ni kalite li pa gen anndan enstitisyon. Ou ba l yon tit a kalite, men lè sa li potko anndan. Ou jis envante l pou li, men li potko anndan. Se aprè, wi, ou pral mete l anndan. Men, anvan w fè sa yo, tout bagay te la. Anvan w fè sa yo, lè w voye lèt yo, mesye Idrovil, se bay afè etranjè w fè l. Afè etranjè transfere l bay ministè enteryè ki pou transfere l nan imigrasyon. Epi kounye a w panse moun, menm jan w fè l pou pitit ou a, se kòmsi n ta gen radyo referans la, epi n kanpe, nou di radyo referans, n ap kache l, yo p ap konn pou kiyès li ye. Lè w voye pitit ou, ou ekri lèt pou yo fè paspò ofisyèl pitit yo, yo pa wè ekstrè achiv la, yo pa wè se ou k papa l. Enben, tout enfòmasyon yo la, yo piblik. Se menm jan m di, sa se pral yon lòt detay sou kesyon moun ki anndan bwat la. Di twazyèm pèsonaj plis responsab pwoteksyon sosyal la. E lè sa a, w ap konnen verite a. E sèl sa n ka di w, randevou vandredi 9 septanm.